Konsa, yo fè machin an Afrik. Èske w tande sa? Yo fè machin, pikòp, bis, ti machin, yo fè sa an Afrik. Poukisa yo toujou montre nou ke Afrik pa bon? Afrik se mizè, Afrik pa gen anyen. Mezanmi, se jodi a m ap gade videyo Rode Maya sa a, epi m wè ke yo fè machin an Afrik. Machin nan rele Inosan. Paske mèt li, se non mèt li l pote ki rele Inosan, Inosan Car. Ou pa ka imajine jan m kontan, jan m santi m fyè ke nou kapab fè yon seri de bagay pou tèt nou san ke nou pa bezwen se blan ki fè nou favè voye l al vann lakay nou. Anben, mesye sa ki rele Inosan, li fè machin, tout machin nou ap gade la yo, se machin konpayi Inosan fè. Se pa ke yo rasanble pyès yo, non. Li fè machin yo an Afrik. Mwen menm, si yon moun ta di m sa, m t ap di, a, e manti, e pawòl n ap vin bay moun kenbe la. Anben, se lè m tande mesye a k ap pale, li fè entèvyou sa avèk Ode Maya, se lè sa m kwè ke reyèlman se vre, an Afrik, yo fè kamyon, yo fè bis, yo fè pikòp, yo fè vwati an Afrik pou Afriken, pou tèren wout Afriken. Non, fòk nou gade videyo sa. Fòk nou gade videyo sa pou nou wè ke gen anpil bagay, wi, ke nou kapab fè. Nou jis limite tèt nou. Anvan m kontinye, ban m di nou, abòne ak chanèl Marie Gerald. Mwen rekòmanse lage videyo chak semèn. Chak semèn mwen pran yon sijè diferan. Mwen pataje sa m jwenn sou entènèt la avèk nou, ke m panse ke nou kapab benefisye de li. Se sa ke m ap fè nan moman sa a. Pou nou ban m ankourajman, abòne ak chanèl la, pataje videyo ak zanmi nou, mande zanmi nou yo pou yo pataje avèk zanmi pa yo. Nou ap rann mwen yon gran sèvis, epi ba nou like lan, sa ede nou avèk algoritm YouTube lan, epi sitou fè kòmantè, menm si kòmantè bon ou pa bon, fè l kanmenm, sa ede nou. Ann kontinye. Wi, mesye sa ki rele Inosan, li gen konpayi l ki fè machin. Se pa pou di w ke se yon nèg ki soti nan fanmi rich, se yon frè li te konn ap ede, epi frè a ba l yon ti kòb pou l demare, se mesye sa avèk chapo wouj, bonè wouj la nan tèt li an, se li menm ki Inosan. Pa panse ke l se yon dyaspora ki rantre k al fè sa an Afrik. Non, mesye a pa janm viv aletranje. Li di ak pwòp bouch li, li pa janm fè plis ke 10 jou andeyò de zòn kote l abite a. Se ki sinifi, se yon pwodui afriken. Se yon moun ki fèt, grandi, aprann an Afrik. Ki pi bèl bagay ke sa? Epi, li gade, li wè gen bezwen an, li gade, li wè machin ewopeyen yo, yo bon, se vre, men yo pa adapte ak wout Afrik yo, ki an Afrik yo, so li menm li deside kreye pwòp chenn machin pa li ki rele Innocence Car. Mesye sa li kòmanse nan fè motosiklèt. Li kite moto, li pa kite motosiklèt lan, li kontinye avèk motosiklèt lan, l al fè pwodui plastik, chèz plastik, manken, tout pwodui ke w kapab fè an Afrik. Li se youn nan pi gwo antrepriz plastik nan Afrik Wès. E apre sa, li wè bezwen an pou machin ki adapte a anviwònman, a tanperati Afrik lan, li di l pral fè machin paske li twouve ke machin ewopeyen yo twò chè pou Afriken. Dèfwa moun nan se machin izaje l oblije achte, kounye a li di li menm li pral pwodui pwòp machin pa l, pwòp chenn machin pa l, pikòp, bis, vwati, sa nou rele 4x4, li fè tout. Li reyèlman enpòtan pou nou konnen ke Afrik pa sa ke yo te konn ap montre nou an. Timoun ki gen mouch nan tout je yo, timoun gwo vant, timoun pye atè, timoun toutouni. Non! Se pa sa ki Lafrik. Se sa fè ke mwen menm mwen renmen Wode Maya paske li montre yon lòt naratif de Lafrik. Li montre nou ke gen posibilite an Afrik. Nou pa oblije nou tout ap pati n al Ozetazini, nou ale an Frans. Nou ka ale an Afrik tou. Gen posibilite. E sa fè mal lòske ou wè Afriken ap kouri al pase mizè an Ewòp pandan ke gen posibilite lakay. Menm jan avèk nou menm Ayisyen, nou pral pran baf nan peyi etranje tankou Etazini, Kanada, Lafrans, alòske si reyèlman nou te mete tèt nou an plas, si reyèlman nou t ap reflechi pou peyi, nou te kapab rete lakay nou, fè sa ki bon. Mwen menm, mwen se youn nan moun ki kite lakay mwen, vin pase mizè kay blan. E m pa kache di w, si lakay te bon, chak jou m di sa, m t ap premye moun nan ajan ki tounen lakay. Men malerezman, se pouse n ap pouse do Ayisyen lakay. Nou ap pouse do yo, di yo ale. Ban m peyi m pou m fè sa m pito. Ban m peyi m pou m fè voksal, ban m peyi m pou m vòlè, ban m peyi m pou m kraze brize. Se sa malerezman ke nou ap fè. Mesye sa nou ap gade a la, se yon mesye ki kòmanse pou kont li, se pa pou di l te jwenn manman, papa mouri kite pou li, paske anpil nan nou toujou ap di konsa, o nou pa gen lajan, nou pa ka fè sesi, o konnen moun yo, si m pap kòmanse piti fò m kòmanse gwo. Enben li menm li te kòmanse piti. Li t ap travay ak yon frè l. Frè a ba l yon ti kòb, li pa vle di konbyen kòb. Epi li kòmanse fè ti biznis akote. Apre sa, l al kòmanse fè motosiklèt. Li tonm kite, li met motosiklèt la, pandan biznis motosiklèt la ap mache a, l al fè plastik, chèz, tout bagay. Epi kounye a, l ap fè chenn vwati. Lè m di chenn vwati, sa vle di pa yon grenn vwati, li fè tout tip de vwati. Sa se bèl bagay. Fòk nou gade bagay sa yo pou nou wè. Se pa asanblaj non l ap fè. Li fè pwòp pwodui li yo. Yon bagay li di ke li achte aletranje, se yon pati nan motè a ke li achte aletranje, li fè enpòtasyon. Men apre sa, de A a Z, li fè tout nan manifakti lakay li. Machin ki fèt an Afrik pou wout afriken pou Afriken. Se enteresan, se ankourajan, se a imite, a kopye, a aplodi. Paske yo pa janm di nou ke nou gen posibilite pou nou fè yon seri de bagay. Yo toujou fè nou konprann se blan ki pou fè tout bagay pou nou. Men nou wè, se pa yon moun ki fòme aletranje, li fòme an Afrik. Li pa t rich, se li ki konstwi richès li. Sa se pwodui plastik yo ke y ap montre nou la a. W ap gade chèz, w ap gade tab, w ap gade tout bagay. Se sa ke li ap pale. Li di gen posibilite. Si nou reyèlman gen motivasyon, gen posibilite. Sa se antrepriz plastik li ke l ap montre la a. Paske li gen youn nan pi gwo antrepriz plastik nan Afrik Wès. Sa se antrepriz plastik lan. Li gen motosiklèt e li genyen machin. Sa se plastik yo l ap montre nou la. N ap wè tout machin yo. Epi sa yo n ap wè se mannken ki atè a la. Ou ka wè jan mannken yo k atè a la. So, li fè tout bagay sa yo la, li pwodui plastik la an Afrik, li fè pwodui li yo epi li vann. Ki pi bèl bagay ke sa? Lè nou konnen jan nou, yo chita ap detwi nou, di nou pa anyen, di nou sòt. Nou pa sòt, nou jis pa itilize kapasite nou pou nou, nou pa maksimize kapasite nou pou ede peyi nou, n al ede peyi pa lòt moun. Nou konn kantite Ayisyen k al viv aletranje, ki ede lòt peyi devlope, epi lakay ap kraze. Sa se machin Inosan ou wè ki bay la make IVN, sa se machin Inosan. M pa konnen si Ayisyen janm enpòte jan de machin sa yo, men si nou ta wè yon machin avèk ensiy IVM nan, n a konnen ke se machin inosan ki fèt an Afrik pou wout afriken, pou anviwònman afriken an. Se sa ki enpòtan. Se sa pou nou aplodi. M konnen anpil nan nou pral di konsa ke, e kisa l te fè? L te fè safety, l te fè se lòt bò. Fè blan chita ap di nou tout sa nou fè lakay nou pa bon. Se sa li menm li fè ki bon. Machin blan pa fè aksidan. Tout machin fè aksidan. Se yon anjen mekanik li ka fè aksidan. So, non sèlman li devlope machin li yo, men li fè des akademi kote ke li ansenye moun yo kòman pou yo fè travay la mye, kòman pou yo amelyore yo, kòman pou yo reyèlman ba yon pwodui fini ki gen kalite, yon pwodui fini de kalite. Se sa ki enpòtan. Kote sa nou pa ka fè a? Se vre ke nou ka di ou manke ekipman, men ou ka pwodui pwòp ekipman pa w. Ou pa oblije al achte l byen chè. Se sa wi, se dènye tan peyi afriken yo ap fè. Yo, yon seri de pwodui ki egziste, ki gen dwa twò chè pou mache afriken an, yo menm, yo pwodui pwòp ekipman pa yo ki adapte avèk pouvwa dacha zòn kote y ap viv lan. Ou pa oblije si blan gon pwodui ki vann dè milye de dola, se dè, e menm pwodui sa pou genyen. Ou kapab kreye pa w selon mwayen ekonomik ou ki ba w menm rezilta. Petèt li kapab pa ba w rezilta blan, men li ba w rezilta selon sa w ap chèche an. Se sa ke m vle montre nou. M p ap di nou gen anyen ki pafè, pa gen anyen ki pafè. Se ke se alalong, se piti piti ou amelyore. Menm lè blan yo t ap fè machin, yo pa t fè l di jou o landmen pafè. Se alalong, chak ane yo fè yon amelyorasyon, chak ane yo wè sa gen yon ti feblès, yo amelyore l. Poukisa nou menm nou pa ka fè sa? Nou menm nou vle kòmsi fòk nou te fè l pou te tou pafè. Kisa k pafè nan monn nan? Pa gen anyen ki pafè. So sa se izin machin yo ke y ap montre w la. Kote ke yo menm yo prepare pyès yo bezwen, yo prepare tout sa yo bezwen pou yo fè, pou yo pwodui machin yo. Sa se izin nan ke y ap montre nou la, kote ke yo fabrike machin nan. Mwen menm, jan de bagay sa yo, lè m wè yo, m pa ka pa pale de yo, m pa ka pa pataje yo avèk nou paske mwen vrèman etone yo pa eksplike nou kisa ki an Afrik, yo fè nou konprann an Afrik se sèlman timoun gwo vant, pye atè, toutouni, mouch nan bouch, mouch nan zòrèy, se sa ke yo te montre nou. Stigma sa nou dwe retire l nan tèt nou, ke an Afrik gen tout sa w bezwen e peyi ewopeyen yo devlope gras a Lafrik. Si Lafrik ta di jodi an la, m ap koupe pon avèk peyi ewopeyen, anpil ladan yo ap gen anpil pwoblèm. Nou gen anpil resous lakay nou, malerezman, se blan k ap eksplwate yo. Se blan k benefisye de yo. Mwen menm, se sa k fè mwen, m ap repete yo ankò, mwen renmen Wodemaya paske li montre nou yon lòt vizaj de Lafrik. Li montre nou renmen Afrik. Li montre nou ke gen kapasite si nou gen volonte. E gen anpil moun ki fè temwanyaj ke yo retounen an Afrik, yo al vizite Afrik gras a Wodemaya. Paske travay l ap fè a merite aplodi. Travay l ap fè a merite konpliman kote ke l ap montre nou sa ki egziste an Afrik, kapasite ke nou genyen pou n fè mye, kapasite ke nou genyen pou nou amelyore sa n ap fè yo, e kapasite nou genyen pou nou kreye de nouvo pwodui avèk resous natirèl ke nou genyen lakay nou. Nou pa bezwen blan ki pou vin di nou men sa pou nou fè, men sa pou nou pa fè. Mesye sa a, se yon egzanp vivan de yon moun ki pa t al etidye nan peyi blan, de yon moun ki pa t al abite nan peyi blan. Se yon moun ki fèt, grandi, etidye e travay an Afrik sèlman. Ah non, sa merite bat bravo. Sa se machin yo y ap pentire la, oubyen m pa konnen y ap mete douko sou yo jan nou rele yo a. Sa se, mwen vrèman pa konn wè sa pou m di tèlman m kontan. Ou ta di ke m ap benefisye de sa ki ap fèt lan. Wi, m benefisye de li paske m se nwa, depi m wè se yon nwa k ap fè yon bagay ki bon, mwen m aplodi sa. Se ankourajan, se a ankouraje. Si Ayisyen te kapab kòmanse kòmande IVM, machin inosan yo, monchè, mwen menm, mwen di yo m t ap kòmanse bat bravo pou yo. Se si ke peyi Kanada, peyi Etazini pral di ke machin sa yo pa t fè safety sesi, yo p ap kite yo woule nan peyi yo. Men mwen menm, mwen t ap mete restriksyon nan pou Ayiti. M poko wè machin sa yo Kanada, men mwen menm, monchè, si ta gen ouvèti, yo di, yo bay dwa pou enpòte machin sa yo soti an Afrik vin Kanada, oubyen soti an Afrik vin Etazini, m genlè t ap premye moun ki achte youn. Paske mwen menm, depi m gen posiblite pou m ankouraje yon biznisman afriken, a mwen menm, m fè l san grate tèt. San grate tèt. Gade anndan machin nan. Rien à envier de machin blan sa yo. Machin sa poko fini, m jis montre yon pati nan machin yo. Yo bay fanm travay, yo bay gason travay. Epi nèg la gen prè de 4300 moun k ap travay pou li. Se, kote moun yo, ou pa ka pa bat bravo pou sa. Ou pa oblije on blan, sa se on chèz yo fè la a, wi, se chèz la yo fè. Yo, men li montre w kòman yo fè chèz yo. So, se pou te di ke gen posibilite. Gen posibilite. Men machin yo. Ki diferans nou wè ki genyen ant machin blan e machin IVM yo? IVM, e pa IVN. IVM. Ok. Machin inosan yo. Mwen pa wè diferans. Se reyèlman, m pa wè kisa pou m di. M eblouyi. M kontan, m fyè. E m ta renmen gen anpil konsa ankò. Gade, gade. Hein? Se, oh, franchman, m tonbe damou. Se ankourajan. Ann gade, ann gade machin nan. Ann gade pikòp sa. Ann gade ansanm. Wè. Kote y ap fè tout enstalasyon yo, men machin yo sou. Tout machin nan w ap gade la, se machin inosan yo k ap kouri. Men bèl machin sa w ap gade la. Men moun nan, li pa blan. Se yon ti nwa tèt grenn menm jan avèk mwen. Ki pa t etidye aletranje, ki pa t sot nan fanmi rich, ki arive fè sa. E ou menm, poukisa w pa ka fè l? Poukisa w pa ka fè l? Pa gen anyen ki anpeche w fè l. Se jis nou menm ki limite tèt nou, men dèyè pikòp yo, inosan, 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 inosan. M pa ka pwononse l byen. Inosan. Mwen menm m t ap di inosan, se inosan. So, se mak machin fabrike pa yon Afriken pou wout Afriken pou Afriken. Sa se enteresan. Sa se a aplodi. Se a imite. Mes amours, jan m di nou an, se nou menm ki pou pran desten peyi nou lan an men. Se nou menm ki pou di nou kapab e nou montre ke nou kapab avèk resous ke nou genyen. Li pa oblije se pwodui blan an ki pou fè travay la pou ou. Ou kapab enspire de pwodui blan, m pa di kopye pwodui blan non, ou kapab enspire de pwodui blan, epi ou menm ou fè pwòp zafè pa w, ki ap ba w menm rezilta. Li pa oblije se yon pwodui dè milye de dola w al achte pou fè yon bagay. Ou gen dwa enspire de li, ou kreye pa w pou mache pa w la selon kòb ke moun sa yo gen nan men yo, selon kòb menaj yo genyen ki disponib nan men yo. Li enpòtan pou nou kòmanse panse an deyò de blan. Pa atann ke blan an vin fè anyen pou ou. Desten nou, desten peyi nou, desten pèp nou an, li nan men nou. Ankò yon fwa, mes amours, videyo sa yo, m al chèche yo, pote yo pou nou, pou montre nou sa ki egziste, enspirasyon ke n kapab pran de yo pou nou kreye pwòp zafè pa nou. Kòm toujou, mes amours, m ap di nou, abòne ak chanèl Marie Geralda. Pataje videyo yo avèk zanmi nou. Petèt sa kapab enspire yo pou yo menm yo ouvè pwòp biznis pa yo san ke yo pa bezwen ap tann moun vin fè pou yo, san ke yo pa bezwen ap tann djòb nan men yon moun, san ke yo pa bezwen al kouche avèk yon moun pou yo jwenn yon travay, pou yo met manje nan bouch pitit yo. Ba nou like lan anlè sou videyo an. Sa ede nou, sa enpòtan pou nou. Epi fè kòmantè, sa ede nou. Peze klòch notifikasyon an pou chak fwa nou lage yon videyo pou kapab jwenn li. Nou rekòmanse mete videyo chak semèn ankò. Nou te fè yon kanpe paske nou t ap fokis sou mantal nou. Kounye a nou santi ke nou kòmanse reprann nou, nou rekòmanse fokis, nou rekòmanse goumen pou pi rèd. Nou p ap lache, nou djanm, n ap kenbe, n ap fonse. Eskize mwen ke m fè yon bon ti tan ke m pa lage videyo, oubyen m ka lage yon grenn videyo la epi m ap lage bagay mizik, eksetera, jis pou m kapab kenbe chanèl la an vi. Men mwen rekòmanse an fòs, n ap goumen ansanm e sitou ban nou ankourajman lè ou abòne, lè w ankouraje zanmi w, frè w, patnè w lan, ou ankouraje l abòne a chanèl Marie Gérald la. I love you all. Bisous, bisous. One love.